E bon, ki feeling ki t ap pase nan tèt ou oubyen nan ki sikonstans ou fè mizik sa? Paske ou konnen kèlkeswa mizik manman an, se mizik ki tou rete nan listwa. Ou konprann? Wi. Donk, sa k t ap pase w nan moman an? Pou m te fè mizik manman sa? Ya. Monchè, mizik la, m di w, se, m te di w se yon konkou ki t ap fèt nan Radyo Karayib, konkou sa t ap fèt. Ok. Yo te lanse konkou a. Epi kounye a la, pandan yo te lanse konkou a, epi m di kèt, m ta renmen patisipe nan konkou sa a, wi. Epi m di m ap fè yon mizik manman, epi m te gentan antre nan estidyo pou m fè mizik la. Èske w konprann sa m di w la? Epi pandan m antre nan, pandan m di bon, m ap konpoze yon, fò m konpoze yon mizik manman. Epi m ale, m di bon, chen pa konn al, chen, manman chen pa mòde pitit nan rezo. E m ap pran yon pawòl konsa pou m fè mizik la, epi m ap chache lòt pawòl pou m mete avèk li, jistan m vin fè mizik la. Chak mizik ou wè ki fèt, se yon grenn pawòl ou jwenn, epi w di kèt, fò m chache lòt pawòl pou m mete pou kòdone a pawòl sa yo, epi pou m vin fè mizik la. Se konsa mwen vin reflechi, reflechi, epi m vin fè mizik la. Epi m vin jwenn ti pati ki fè woww, m di a bon ok, mwen jwenn pati koral la. Ou konprann sa m di w la? Ok. Epi nan pati sa yo, w ap chache, paske lè w fè mizik la, w ap chache pati koral la ladan l, epi w ap chache tout bagay. Kòm si se Bondye ki ban m don an. Men èske w ka site non mizisyen ki patisipe avè w nan mizik manman an? Ban m de twa non mizisyen ki te patisipe avè w nan mizik sa a. Mizik manman an? Mizik manman an, mwen gen Dadi ki patisipe avè m ladan li. Se Dadi. Dadi a ki enstriman l jwe? Dadi a li jwe gita. Gita. Gita solo ou gita akonpayman? Gita solo oubyen gita akonpayman? Gita solo. Ok. Gita solo. Dèfwa, nou konnen lè w nan studio, mizik lan travay nan studio, gen anpil mizik ladan li, gen anpil lòt mizik ki travay, paske nan studio a tou, gen mizisyen ki ede mizik lan dèfwa. Li menm mizik manman an, paske konn se yon konkou m ta prale, li pa t tèlman, m te tèlman, m pa t tèlman, tout mizisyen yo pa t jwe ladan l. Ou konprann sa m di w la la? Wi men kanmenm ou te gon koral ki ede w chante. Wè, wè, koral yo se medam yo, medam yo se. Ban m non medam yo non. Se gen Mika ki fè koral la. Milka? Se gen Jèmani. Jèmani. Se moun sa yo ki fè koral la. Jèmani. Jèmani. Ou pa sonje siyati Jèmani sa? M sonje m gon Jèmani m te byen avè l wi lontan. Yeah. Paske yo chante mizik sa fèt tèlman fèt lontan epi mizik sa paske yo plis chante mizik la. Paske dèfwa lè w fè mizik lan gen moun nan li menm ki pa avè w. Li vrèman pran tout done li. Dèfwa si m chante mizik lan li pa kolabore ansanm avèk li rete nèt, gen ki pati lòt peyi yo pa rete. Se sa ki vin fè ke m pa t vrèman mizik la. Jèmani avèk Mika tou. Ok. Kanaval sa se kanaval 2019. Wi, kanaval w ap tande a kanaval 2019. Se nan moman sa kòmsi m te santi kòmsi ou ban m. Se kanaval, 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 gen kanaval 2020. Manman an pa yon mizik non. Non m konnen manman, manman son, manman fini sa son kanaval sa ye. Wi, wi, wi. Kanaval 2019 se kanaval kote m ap di m te chanpyon an. M pale de chanpyon la di. Ok. Ebyen sanble se menm kanaval la m repase ankò paske m te jis make non sou li, m pa t make tit lan sou li, m pa t anrejistre l sou li. Aprè kote m te fin chanpyon avèk chen pa konn al kay tayè a, aprè m fè kanaval sa la. Kote m pale de chanpyon, m kòmanse l avèk chanpyon an. Ok. Ou te pase kanaval sa a yè genlè nan yon emisyon. Wè. Jean Pierre Richard, Djaz lan aktyèlman la, konbyen mizisyen li gen ladann? Monchè, djaz la, li gen djaz, yon djaz rasin, sa vle di li gen nenpòt, ka gen nenpòt 15 mizisyen. Ok. Men pou le moman m pa kapab fin ba w manti, djaz la nou pa stab vrèman, m pa stab paske fò m ap repete, m ap di stab. M santi pa tèlman gen anpil moun avèk mwen, tout fè bagay. Sa vle di tou nou pa jwe, e gen kèlke sikonstans kòmsi m ta di w kote ke ta gen kèk konsè, konprann sa m di w, pou n ta sanse patisipe ladan nan fòm de konsè sa yo, akote de lòt atis. Wi, paske Ayiti a vin tèlman, vin tèlman bay pwoblèm la a, peyi a, ou tande pwoblèm peyi Dayiti gen ladan l, nou vin pa stab kounye a pou nou vrèman di nou menm, men djaz la.